Chers frères et sœurs, chers amis visiteurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Kòman nou ye? Gras a Dye byen. E se toujou yon okazyon espesyal pou m te ka vin adore Sipè Dye. E mwen di Senyè a mèsi dèske li ban m opòtinite sa. E an depi de semèn nan, an depi de sitiyasyon difisil la yo, nou kapab kriye ansanm, Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Etènèl, sekourou. Èske kè nou pa kontan dèske n ap di sa, chè frè e sè? Èske nou pa kwè Letènèl te sekou nou vre? Menm si nou pa wè, èske nou wè movèzespri yo? Men yo antoure nou, men Letènèl pi fò, chè frè e sè. Letènèl pi fò e l ap gade nou, chè frè e sè. Maten an, nou gen yon mesaj ki ase espesyal pou nou maten an. Mesaj la gen pou tit, Serez-vous au rendez-vous? M ta renmen nou repete l mwen. Ki tit mesaj nou pou maten an? Serez-vous au rendez-vous? An nou koube tèt nou pou yon kout priyè. Adorable Père des cieux, nanm nou beni non an se moman menm akoz de byenfè w ki manifeste nan lavi nou chak ankò. Nou di w mèsi an depi de tout, ou te toujou pran swen nou. Ou ban nou dekwa pou nou manje, pou nou bwè, ou asire nou ke souf de vi sa kapab toujou konsève an nou. Le pli souvan nou pran sa kòm yon woutin ke nou leve, nou sòti, nou antre kòmsi de ryen netè. Pandansetan, ou toujou ap defann nou. Nou di ke non w kapab beni, egzalte detènite an etènite. Nan moman sa, tendre Père des cieux, nou pwofite pou n di w mèsi an depi de tout sa k ap pase nan anviwònman nou yo, men men w te toujou sou nou. Nou di w mèsi depi nan nesans nou jis kounya la, ou te toujou gade nou. Ou gentan konn kisa ke nou ap devni e ou gentan prepare tout bagay pou nou. Nou di w ankò yon fwa ke non w kapab beni, egzalte detènite an etènite. Nan moman sa, tendre Père des cieux, nou kwè ou voye yon mesaj pou kè nou. N ap mande w ke w kapab aksepte nou tout antye e di aske mesaj sa kapab transfòme lavi nou e ke o gran jou byennere pou n al viv beyatitid san fen ke w rezève pou nou. Aksepte nou tout antye. Nou pa bon nou pa di n pa priye w men se nan non Pitit ou Jezi k ap viv k ap renye pou tout tan gen tan. Amèn. Ki tit mesaj nou maten ankò? Serez-vous au rendez-vous? Nou ap kòmanse mesaj nou konsa maten an, chè frè e sè. Yo pale nou de youn nan pwisan wayòm ki te egziste dan lè tan zansyen, ki te Anpi Wòm nan. Anpi sa, yo te gon fason ke yo te konn prepare sòlda yo. Antrènman yo te diferan de tout antrènman lòt lame ki te egziste nan epòk sa yo. Se poutèt sa yo pral kalifye wayòm sa se wayòm ki pi pwisan, paske lame l la te yon lame pi pwisan, chè frè e sè. Sòlda yo gen pou yo veye manje yo. Paske fòk yo pa gwo, chè frè e sè, paske imedyatman yo gwo, yo p ap ka mennen yon ekspedisyon. Yo gen pou yo antrene, pou yo manye zam yo byen. Paske lè yo kwaze ak advèsè a, yo pa dwe venki, yo dwe venkè, chè frè e sè. Tout bagay nan lame sa a te fèt d'une manière spéciale. E yo di nou konsa, te gen yon teritwa a sèt epòk ke yo te rele Lagol. E yon moun ki konn listwa de la Frans, se te teritwa sa menm ki te pot non Lagol sa. Se te yon teritwa ènmi, malgre l pa t pwisan, men yo te toujou vle pou yo kanpe avèk Anpi Women an, paske Lawòm te vle domine tout kontinan ewopeyen an, tout Mwayen Oryan nèt. Men yo menm yo te opoze. E jeneral women an, li pral deside pou l mennen yon ekspedisyon a Wòm. E ale a Wòm, yo te ranpòte laviktwa, se vre, paske yo te byen antrene. Yo te gen disiplin antanke lame. Men, an depi de tout, yo te pèdi anpil sòlda. Men se pa la mwen ye toujou. Yo di nou nèg sa yo fin ranpòte viktwa la, paske m di nou, nèg sa yo depi lakay yo, yo antrene, gentan gon etap. Antrene, nèg sa yo mete amur yo sou yo. Lè yo fin met amur yo sou yo, yo mache. Lè yo fin mache, y al batay, gen ladan yo tonbe. Kounye a la, ret dènye bagay la, se antre lakay yo, chè frè e sè. Yo di nou, kisa nèg yo fè? Yo regwoupe yo. M pa konn si se yon lejyon ke l te ye, m pa konnen. Sèlman m di, nèg yo regwoupe yo, nèg yo pran wout yo pou yo antre lakay yo, a Wòm. E epòk la, li te difisil pou yo paske yo te nan yon sezon, sezon sa yo rele ivè, kote gen anpil nèj k ap tonbe. Wout yo pa t fèt menm jan wout yo nòmal kounye a la. Yo pa t gen yon mwayen de kominikasyon pou yo te pran kontak fanmi yo. Yo pa gen rapò sa. Lèt yo se bagay k ap pran di tan. E an chemen, yo di mesye sa yo te rankontre anpil difikilte. Non sèlman te gen anpil difikilte pou yo t al goumen, men yo rankontre anpil difikilte. Yo di nou, wout ke yo t ap pase yo, wout yo te pyeje paske Lawòm te gen anpil ènmi. Non sèlman yo te gen anpil ènmi, avèk wout yo tou, paske nou konnen jewografikman palan, lè w ap pale, tout espas pa menm jan. Gen wout ki trè trè periye. E gen ladan yo ki te viktim nan wout sa yo. Yo di nou konsa, lè nèg yo ap pase nan nèj yo, bagay la te difisil pou yo, yo frèt. E manje, yo pa ka manje jan yo te konn manje a, paske fòk yo pwoteje manje sa, paske yo pa konn konbyen jou y ap fè an chemen. E an chemen, nèg yo dekouraje. Yo di nou nèg yo dekouraje. An depi de dekourajman sa, depi avan menm te gentan gen dezètè, moun ki kouri kite lame a, yo di yo pa pral batay, yo pa pral pot vi yo pou yon wayòm. E sa ki dekouraje an chemen yo, yo pa vle avanse. Yo di nou konsa, jeneral women an k ap konstate, l ap gade, l ap gade, l ap gad lame a, l ap gad nèg yo, jan nèg yo ye. Misye eskalade yon montay. Apre sa, lè l rive, li voye je l. E l pral di, Mesye, mesye, sòlda, sòlda, sòlda! Sòlda yo, imedyatman yo tande sa, yo tande apèl la, yo mete yo gadavou. E jeneral women an pral di, Mwen wè wayòm nou nan. Mesye yo fè egzakteman menm jan jeneral women an fè a, yo eskalade montay nan e y ap kontanple Lawòm. Paske yo menm, yo gen pou devwa pou yo al kraze lòt wayòm, men lakay yo toujou rete sen e sof, chè frè e sè. Lè nèg sa yo ap gade nan kolin yo, nèg yo ap gade bèl dlo k ap pase, nèg yo ap gade pye bwa yo, yo wè timoun k ap kouri, timoun k ap jwe, yo wè madanm, yo wè tout moun. Alò, tout nèg yo te dekouraje yo, ki te santi yo fatige yo, tout, yo mete yo djanm. Paske yo wè lavni an, chè frè e sè, lavni an la li gloriye pou yo. Kè nèg yo kontan. Nèg yo bliye si yo te gen pwoblèm, sa k te gen ponyèt koupe kèlkonk, yo bliye si ponyèt yo te koupe. Sa k te gen je pete, yo bliye si je yo te pete, paske yo wè bagay la li bèl, chè frè e sè. E yo di nou konsa, nèg yo rive a destine, chè frè e sè. Okou de mesaj sa, m vle fè nou wè 4 bagay, chè frè e sè. E mwen menm, mwen pa gen tan pou m te ka elaji 4 bagay sa yo pou nou, men m ap di nou youn aprè lòt. Premye bagay la ki se latribilasyon. Kisa m di nou premye bagay la? Latribilasyon. Dezyèm bagay la ki se lapasyans. Sa m di nou dezyèm bagay la? Lapasyans. E twazyèm bagay la se leksperyans. Ki lòt bagay m di nou? Leksperyans. Leksperyans e ki pral kondwi an dènye lye. C'est ce qu'on appelle l'espérance. Kisa m di nou ki dènye bagay la? Lesperans. Lesperans, chè frè e sè. Yo di nou konsa, nèg sa yo, yo te rankontre anpil tribilasyon, chè frè e sè, bagay la pa t fasil pou yo. Malgre yo viktorye, wi, men l pa t fasil. M di nou gen dezètè ladan, gen moun ki chwazi pou yo pa al bay vi yo paske yo pa konn si se yo k ap mouri. Yo di yo pa pral mouri pou wayòm sa, yo pa pral mouri pou anperè women an. Gen ladan yo nan afwontman yo, yo tonbe. Gen ladan yo tou, depi nan peryòd kote y ap chwazi sòlda pou al goumen an, nèg sa yo te pran twòp pwa, yo twò gwo. Ou pa ka kouri, ou pa ka goumen, ou pa pral goumen. Tout sa yo, se moun k ap tonbe an chemen, chè frè e sè. Tout sa yo fè pati de peryòd tribilasyon, chè frè e sè. Men, gon bagay ke nou te wè, nou wè atravè atravè listwa la ankò, nou wè lapasyans. Nèg yo te pran pasyans pou yo antrene pou yo vin yon gran sòlda, yon bon sòlda pou ame ki te pi pwisan a sèt epòk. E pandan ke nèg yo, yo itilize lapasyans, nèg yo vin gen eksperyans, nèg yo vin fò. Nèg yo vin fò. Yo konn kijan pou yo poze yon atanta kèlkonk, yon bagay kèlkonk, pou yo te kapab venk lènmi. E an chemen, chè frè e sè, lè yo gade yo wè Lawòm, yo gen espwa ki se lesperans, chè frè e sè. Si m pran tan pou m pale de apot Pòl ki pale de disiplin yon sòlda women, e pa vre, chè frè e sè? Li pale de disiplin yon sòlda women, eskize m, li di sòlda sa yo, èske li pa t konpare sòlda kretyen, chè frè e sè? Wi, li te konpare, li te pale de kas du salut, ceinture de la vérité, chè frè e sè, l'épée de l'esprit, chè frè e sè, tout sa yo konstitiye les armes de l'esprit. An depi de tout sa yo, apot Pòl pale de disiplin kretyen an. Menm jan sòlda women sa yo, yo te gen disiplin, le kretyen li dwe gen disiplin tou, chè frè e sè. Menm jan nou wè nan sòlda women sa yo, genyen ki te dezète, bagay m pa ta vle di nou, men m ap di l kanmenm, èske pa gen anpil nan nou ki dezète, chè frè e sè? Gen anpil nan nou ki dezète. Elas. Anpil nan nou ki chwazi kraze w kite sa. Nou di nou pa, nou dekouraje, nou pa sou sa ankò, nou pa wè poukisa nou pral konsakre vi nou chak samdi yon jou bese leve pou n vin legliz, pandan ke Jezi toujou di l ap tounen e l pa janm tounen. E sa ki rete legliz la yo, yo rankontre anpil tribilasyon, chè frè e sè. Bagay yo pa bon. Mwen menm, m p ap fini avèk tout nayivte m pou m di, o jou le jou n ap woule sou siwo, n ap woule sou myèl. Nou konn bagay yo pa bon, chè frè e sè. Men an depi de tout, n ap viv avèk Jezi. N ap viv avèk Jezi, chè frè e sè, nou rankontre anpil tribilasyon, nou rankontre anpil pwoblèm. Se sila yo ki chwazi pou yo pèsevere dan la fwa. Nan Ebre 11 vèsè premye ki bay pi bòn definisyon de lafwa, li di lafwa li se yon fèm asirans, yon bagay ke w espere men ou pa wè, chè frè e sè, men ou gen espwa kanmenm, chè frè e sè, ou met konfyans ladan an. Mo konfyans lan. Li di nan Jak premye, vèsè 3, 4, li di konsa, Pandan ke w ap met tèt ou aleprèv, w ap gen sè k'on apèl lapasyans. Apot Pòl, lè l fini, li prezante sòlda women sa a. Apre sa, li pral di, J'ai combattu le bon combat de la foi, j'ai achevé la course. Men se te yon moun ki te gen disiplin, ki te brave les difficultés de la vie, menm jan avèk nou. Men apot Pòl fini pou l di li konbat le bon combat de la foi, li acheve kous sa a. Mentenan, kouwòn de vi a li rezève a li menm. Li di nan Ezayi 30 vèsè 15, li di dans la tranquillité et dans la confiance, n ap jwenn lafòs, chè frè e sè. Pandan nèg sa yo, yo te trankil, pandan ke nèg sa yo, yo te fè konfyans, yo te fè konfyans, bon, anfèt, yo te fè konfyans non sèlman a jeneral women an, tou sa, men yo te fè konfyans avèk repitasyon wayòm ke yo te genyen an, e nèg sa yo yo te gen ce qu'on appelle la force. Men nou menm tou, a kiyès nou dwe fè konfyans maten an, chè frè e sè, pou nou gen fòs? A Letènèl dèzame. E si nou fè l konfyans, n ap jwenn ce qu'on appelle la force, chè frè e sè. Amen. E nan Sòm 62 vèsè 2 nou sot li a, sa l te di? Se nan Bondye sèl, se nan Bondye sèl nou dwe fè konfyans, se nan li n ap jwenn le salut, chè frè e sè. Pa gen le salut nan okenn lòt non si ce n'est le nom de Jésus. Paske l di, je suis le chemin, la vérité et la vérité et la vie. Se Jezi menm. E lè m di nou sa, se youn nan yon chapit yo plis kontwovèse nan Labib ki se le chapit Jan 14 la. Moun yo pa konprann chapit la, moun yo pale anpil de chapit la, e si nou pran tan nou n al li Jan 14 lakay nou, n ap wè gen anpil pawòl ki pale. Anpil pawòl ki pale nan Jan 14 sa a. Salmis la di, se nan Bondye sèl, se Bondye mwen fè konfyans, se paske se nan li mwen jwenn le salut. Mwen pa gen pou devwa pou m fè pèsòn konfyans pou m jwenn le salut nan li. M ka fè yon moun konfyans, men èske moun sa ka ban m le salut? Non. Se yon Bondye m fè konfyans k ap ban m le salut. Nèg sa yo an chemen. Yo voye je yo, yo wè wayòm nan tout bon vre. Kè nèg sa yo te kontan. Men nou menm, nan moman sa, chè frè e sè, èske le pli souvan nou konsantre nou pou n voye yon koudèy, pou n eskalade yon montay kèlkonk, pou n voye je nou nan wayòm Bondye a? Èske nou fè bagay sa? Se poutèt sa, yo di nou konsa pou nou fè ce qu'on appelle rétrospection nan lavi nou. Pou nou gade ki bò nou te kòmanse e ki bò nou ye, chè frè e sè. Nan ki nivo nou ye avèk Senyè sa a? Jou nou te chwazi pou nou te antre a legliz. Kesyon mesaj la, ki sa l te ye? Serez-vous au rendez-vous? Au rendez-vous, chè frè e sè. Èske n ap randevou sa a? Mesye sa yo an chemen, yo tout yo konnen yo gen randevou pou yo rankontre madanm yo ak pitit yo. Yo gen randevou pou yo al lakay yo. Yo gen randevou pou y al nan anviwònman yo. Yo gen randevou tou pou yo vin pran yon plas ki nòb. Moun ki te goumen yo, yo tout y ap moute grad yo, chè frè e sè. Yo tout y ap kite eta ke yo te ye a, y ap kite estati senp sòlda pou yo pran yon estati ki pi wo, chè frè e sè. Èske nou pa gen yon gran randevou, chè frè e sè? Nou gen yon randevou. Nou gen yon randevou pou n kite etap yon kretyen militan pou nou pase a letap kretyen triyonfan, chè frè e sè, ki gen kouwòn ak etwal nan tèt yo, ki konbat le bon combat de la foi, chè frè e sè. Se randevou sa nou genyen. Apot Pòl di, esperans li genyen an se pa yon esperans ki vèn ke l ye, paske Jezi, li te vini, li mouri pou li, e kounye a la gen lavi etènèl k ap prepare pou li, chè frè e sè. En dépit de 1000 ans dans le ciel, il y a l'espoir d'une terre nouvelle, chè frè e sè. E nan Sòm 94, sila yo ki dekouraje, sila yo ki dezète a, oswa sila yo ki pa janm vini ditou vin fè eksperyans a Senyè a, yo di konsa.